Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou wè m vini avèk yon gwouv pou nou la, yon mach akonpayman. Ebyen pou nou kapab fè ti enjoy nou avèk gita k nan men nou an. Ok? La nou pral montre w li kòman pou fè l. La mwen an la majè. M fin fè chak akonpayman, m fè sa. Epi m fè mouvman sa. La lè m fè sa, se mi majè m vin kenbe la, se senkyèm nan. Ok, lè m fè sa. La m vin kenbe akò mi majè, m fè. M tounen m fè menm mouvman an. M fè sa, m fè. Ok, m fè yon lyezon la. Ok. E sa m fè, m fè. Sa pe do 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 do. Sa de do do de de do. Tankou lè m fè mouvman sa, m fè. Ou menm ou ka mete nenpòt lòt bagay, nenpòt lòt flè nan espas la. Pou pa kopye sa m fè yo sèlman. E ou kapab fè lòt bagay tou ladan l. Pa wè lè m fè l epi se sa m fè a se li ou fè tou. Non. Sa ka rive ou aprann mach la ou fè mouvman sa. Sa de do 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 do. Ou aprann mach la. Men sa pa vle di tankou lè m fè sa. Ok, lè m pral fè dezyèm pati a, m fè. Wè. Wè, avèk dwèt de. Avè l pou ale, paske fòm sa pral pran ankò. Ok, ou fè sa. Bagay ki trè fasil. Tankou lè moun nou fè bèl akonpayman sa yo, yo bon pou nou, ok? Ok, la gon lòt pati lè m fè. Ok, m fè. Ok, sa e premye. Fè sa nan premye pati a. Epi nan dezyèm pati a nou pral fè sa. Lè nou fè l konsa, l ap bon. Tankou wè lè mwen te fè mouvman sa pou nou, sa son bagay mwen just enpwovize. Mwen enpwovize li pou m ka montre nou fè l. E pa egzanp, gen anpil nèg ki gen pwoblèm avèk enpwovizasyon. Enpwovizasyon li pa vini paske lè w ap fè sa sèlman. Se pa sa sèlman ki enpwovizasyon. Ou ka enpwovize yon groove. Tankou si m rete la, pa egzanp, sou sa, m ka fè sa. Kounye a la, lè w enpwovize, m enpwovize la, si kou ta di m fè sa ankò, m p ap ka refè l. Paske se yon bagay, se yon feeling ki pase paske m konn gam nan, m fè l. Kounye a la, ou menm, lè ke w fin konn gam nan tou, se konsa w ap fè yo tou. Se konsa, anpil dèfwa, anpil gwoup yo, nèg yo kreye solo, nèg yo mete nan plak yo. Pa egzanp, nou konn wè yon ta de albòm ki sòti, konn gen yon ta de solo, ou di, kèt gade kòman yon solo konplike mesye. Epi se pa konplike li konplike non. Se enpwovize moun nan enpwovize l nan estidyo a. Dèfwa menm moun ki jwe l nan estidyo a tou fin enpwovize solo sa, epi menm li menm li konn pa konn fè l. Li konn al chita pou l travay. Se pa tout solo nou tande yon moun fè nan tankou nan estidyo, epi li te chita al travay li. E bon, m ka pran yon egzanp e avèk nou, n ap wè te gen yon mizik e San Manti. e bagay bagay djaz yo, e Dener Ceïde te fè, ebyen bagay sa se pa yon bagay ke misye li menm li te prepare. Depi sou solo a, fòk ou, depi ou parèt sou yon solo yon nèg te enpwovize, w ap konnen. Men pandan se tan, e fason l fè solo a, ou ta di se prepare li prepare l, non. Depi lè misye vin nan anndan gita la fè, l ap fè yon pakèt bann mouvman, e pa solo l prepare. Sa se yon enpwovizasyon, yon feeling moute l pandan li nan studio a, epi l fè l. Kounye a la, lè l fè l kounye a la, kounye a sa ka rive l te enpwovize l, kounye a la li chita l travay li, oubyen li remete l. Li fin tande l, epi li kapte l, epi l travay li, epi li remete l. Se konsa yo fè yon pakèt bagay nan studio. Se pa yon bagay ki dwòl ke li ye. Lè nou wè yon nèg ap jwe nan studio, se pa yon bagay ki konplike li ye. Bon, mwen menm, m kapab wè l pa konplike, men gen lòt jèn mizisyen ki kapab wè li konplike. Paske e pa tout nèg ou wè k ap jwe aktyèlman la ki kapab jwe nan studio. Paske gen yon gran diferans e jwe nan studio e jwe live. Tankou jan nou wè m ap jwe fè e tankou bagay, tankou bal yo, tankou bagay ke lè ke m ap jwe m ap fè live yo, bagay sa yo pa touch studio. E n ap wè lè m ap jwe, e dèfwa gen anpil nèg ki ap di, monchè, lè misye jwe lè mizik yo, ke misye manke bay gita yo volim. Non, paske mizik, e m te ka di w, mizik studio gen yon fòma. Jwe live gen yon lòt fòma pou nou pa al konfonn kòmsi sa yo. Lè m ap jwe, si m ap jwe live, m gen yon fason m ap jwe. Men si m ap jwe nan studio tou, m gen yon fason pou m jwe tou. E yo gen yon fason tou pou yo fè miksaj gita tou. Yon fason pou li pa nwi, pou yo pa wè yon bagay la pa tankou bagay yon live, ou konprann? Ebyen se sa k fè li enpòtan. Tankou yè m te lage yon leson, m t ap montre nou kòman pou nou anbeli touch nou. Gen yon ta de bagay, si nou pa fè yo, lè pou nou touche nan, pa egzanp, nan studio, l ap trè difisil. Paske si yon nèg k ap touche di, k ap fè yon pakèt bagay, l ap touche di, l ap trè difisil pou li touche nan studio. Paske studio se yon bagay klasik li ye. E menm jan ki wè n ap travay ti mouvman sa. Ok, wè la, si n ap fè l nan studio, n ap swanye l, n ap pi pran san nou pou nou kapab fè l. Paske si ou pa swanye l, li pral fè yon, kòmsi, tankou yon kakofoni nan mizik la. Ou konprann, ou kap tande ke mizik la, epi ou wè, ou di kèt, gita a jwe twò brit. Ebyen, se sa k fè tout studio yo, ou sipoze gen yo. E gen yon ta de teknik tou pou anplwaye lè w ap mete gita nan studio, gen anpil moun ki pa konnen yo. M ap tou ba nou poul sa. E lè w ap mete gita nan studio, pa pran gita konsa. Ou wè lè w pran gita konsa, ou sipoze, si w ap lage pè gita akonpayman yo, lè ke m pale w de pè gita akonpayman yo, pa egzanp, gita goch, gita dwat, si w ap lage yo e nan yon gwoup ansanm, ou sipoze mete yon konpresè epi ou sipoze mete yon ti limitè, yon fason pou son kapab klere, pou l evite son distòsyon. Epi tou, lè w ap met gita tou, fòk ou evite pou mete bay gita gwo volim, yon fason pou gita pa sòti distòsyon. Ebyen, si li sòti distòsyon, l ap sonnen trè mal nan mizik la. E sa fè ke nou wè nan enstrimantal ke m lage a, nou tande gita yo trè ba, e paske m te pran yo ba, m pa t moute yo twòp tou. Paske se yon challenge kote nèg ap jam avèk gita, e gen nèg pyano tout pase, nèg van, bon, e nèg bas. Ebyen nou wè se pou gita m te fè l, men nou envite tout nèg nèt pou nou wè kòman nou te kapab fè yon travay kolektif, ou konprann? Ebyen, kòm se pa sa nou t ap fè, nou t ap fè yon ti pale. Ya, n ap toujou kontinye fè mouvman, n ap fè tchak la, ok, nou fè. Wè, epi n ap tounen ankò. Ok, depi nou fin fè sa, epi n ap tou plake. Lè ke w fè sa, sa se mi. Ou fè ta, den, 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 den. Wè li? Se yon bagay ki trè senp li ye. Pandan m ap enpwovize la, m ka enpwovize yon pakèt bagay pou nou. pou m moutre nou kòman pou nou kapab fè yo, yon fason pou nou kapab avanse vè lavan. Gade mezanmi, pa neglije pataje videyo yo, yon fason pou nou kapab pote plis bagay pou ou. Aprann fè ti mouvman sa k ap itil ou. Ok, sa yo ap vrèman bon pou nou, pou nou kapab avanse vè lavan. Gade mezanmi, lage ti videyo a nan kèk gwoup pou mwen, epi mwen menm m ap toujou pote videyo pou nou, m ap toujou montre nou pakèt ti bagay. Aprè sa, n ap montre nou kòman pou nou fè ti gwouv, ti kòd nou. Ok, one love, ale, ale, ale.